bon fò m pa wè nèg yo menm. Fò m ta va chache wè kote nèg yo ye wi mesye. Fò m ta al nan baz la jodi a menm. M wè kilè l fè la mesye, m ap gentan disponib. Non, m pa gen pwoblèm, m ap gentan nan baz la jodi a wi. Paske sa fè lontan ke m pa janm wè nèg sa yo. Obligasyon m sipoze nan baz jodi a. Ah, gen nan mezanmi, nou panike m la tou, m pa renmen konsa. Sa m ta fè la? M al chita nan baz mwen kanmenm. Pa konn ki nèg, m pa jere pitye m wè m pa konnen paske se nèg sa yo afè mwen depi yo wè nèg yo ap rale kò yo sou mwen. M wè nèg yo ap rale kò yo sou mwen, m pa konn sa k ap pase, m va eseye rele misye pou m wè. M wè èske misye ap vin nan baz oubyen l pap vini. Si l pa reponn, zafè ki regade. Ah, misye pa pran apèl. Misye pa pran apèl menm. M pa konnen. La gon lòt bagay. Èske sa m te panse fè a, èske m pap bon sou nèg yo menm? Èske m pap bon sou nèg yo? Paske men m fè 2 kou, m fè 2 kou sou nèg yo la. Pandan m fè 2 kou sou yo, m pa wè yo, m pa pran yo, m pa konn sa k ap pase. Men m ret kwè ke depi m wè m pa wè nèg sa yo nan baz, etan done ke yo kouche. Pase m wè ti chokè li menm k ap pran pòz li move. Mwen m wè ti chokè li, m konn sa m ap fè pou li. Depeyize m ap fè depeyize miche menm. Wi, m ap depeyize miche menm. Paske yon nèg ou pa ka nan eta sa menm. Jis imajine w menm. Kèt mesye, bagay la vrèman konplike nan menm la a wi menn. Kèt bagay la konplike nan menm ou konnen. Zanmi nou. Oh, sa ki la? Bòs la, sa k gen la? Apa konn nan mwen. Oh, non monchè, la isi a e kay mwen l pa ye dòmi m pa dòmi la wi menn. Lè mesye konn toujou pase la, genlè lè nan lè m pase ou pa konn la menm. Gade misye menn, genlè sa menn, genlè w pa konn la, genlè m pa konn la lè w pase la menn. Tèt chaje menn. Apre sa di m non menn, sa k regle menm menn. Monchè nèg la, nèg la, nèg la ou konn ba yo. Monchè depi lòt bò m ap vin la m ap pale pou kò w, sa k pase di m non menn. Non monchè, se yon bagay m ap panse konsa wi menn, yon bagay m ap panse konsa, ou konn ba yo deja. M pa t panse si w t ap konn pase isi a non menn. Ou konnen, menm si m poko, defwa fò m met ti flèch la sou pou pran lari a, ou zanmi sou la. Monchè, ebyen pa gen pwoblèm non menn, pa gen pwoblèm, m kontan sa. Ok, apre sa, ban m di w non, travay la, di m non, mwen pa m rele m travay la, a fò mache ou pa m rele m, di m non. Monchè, se sa m ap pale la wi menn, m pa wè nèg yo, e depi m pa pran nouvèl nèg yo pou m konnen kòman bagay yo ap tonbe, ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di jisteman mwen menm, jis m ap gade pou m wè èske nèg yo ap vin nan baz, men m fèk ap rele yon nèg la, men m fèk ap rele youn nan yo la, m pa wè l. Ok, anben, de tout fason, se pase n t ap pase. Anben, pa gen pwoblèm. Cool wi frè. Anben, pa gen pwoblèm. Salye fanmi an. Ya, m ap fè sa. Enhen. Paske w konn bagay yo deja. Ya. Gad mesye. Jan misye pale la. Sa vle di sanble misye ka fè bagay wi menn. Sanble misye ka fè bagay. Monchè, m ap ret tann pou m wè nan baz la la. Kite m met mouda m chita la m wè. Paske m pa ka kanpe. Alo? Bon, sa k gen la? Anfòm, anfòm, anfòm. Pa anfòm non la, kòman mouvman yo? Ok, ok. Yeah. Bon, pwoblèm non la. M ap ba w bri. Lè pou ka fè swivi yo, sa w panse? Paske m pa santi m anfòm. Pilsey. M ap rele w talè. Kòman ou ye? Anfòm. A gen bòs pa m. Anfòm, jodi anfòm. Kòman fanmi an ye? Monchè, nou la n ap lite. Nou gen kèk jou depi nou pa wè. Monchè, nou pa wè nou la. Sa k rive? Koze, m gon vye fyèv k ap kraze m. M pa ka di fyèv tou, men kò m kraze men nan yon sans, m pa santi m nòmal. Kòman w bay la? Alò, m ap rive devan w la wi. Men depi kilè w santi sa? Nan baz la m pral la tou. Mwen, jodi a fè m yon semèn. Se pa pandemi w gen? Non, pa fè sa. Se sa. Paske sentòm epidemi yo, e pa li. E pa yo menm ou gen. Ebyen, ann avanse pi devan. M kwè nou pral. Kote w pral la ou menm? Ou di w ap rive devan? Wi, m ap rive devan pou m ale kote yon moun la. Mwen nan baz m ap rive la. Men sa k ap pase konsa? Monchè, M pa ka di w menn, m pa ka di w menn. Depi, m raple m depi lè m te fin rankontre ak Tiwo, ou konnen Tiwo. Ah, an palan de patnè m nan. Ok. Misye te gon bagay ki te pase mwen avèk li. Misye te di m ta prale kay bòkò pou bagay sa. Men espri m di m se misye ki fè kèk vye bagay. Ou konprann? Espri m di sa, men m panse ke m kwè. Reyaksyon misye, kòman ou wè reyaksyon misye? Se te move ou sa ou panse misye ka fè yon seri de bagay? Bon, misye ka fè l, se nèg Sen Michel li ye, li ka fè l li retounen fè l ankò, men m pa ret kwè ke se sentom nan m gen, m plis ret kwè se misye ki dwe fè kèk vye bagay. Ou konprann? Men m panse ou se moun legliz, e pawòl la di pi lwen se lanmò, pi prè se lavi, men m ta vle pi prè wayòm Bondye a, paske m kwè ak lafwa, si w priye pou mwen, m ka geri. Oubyen sentom m santi yo, petèt yo ka pou mwen, menm si ou mèt di yon mo pou mwen sèlman mwen va geri. Paske Bondye li menm, m kwè li gen, m ka di gen kichòy lakay li. Zanj nan syèl la fè fèt paske gen yon brebi ki te egare ki tounen vin jwenn. Ou prè pou resevwa l? Wi, m kwè si ke m aksepte Kris, gen bagay, oubyen gen dout, li p ap nan tèt mwen. Paske m konnen Kris, oubyen Letènèl pouvwa a. Ou prè pou resevwa l mentnan? M kwè si w di yon mo, m pa nan di m pral konvèti m sesi m se lòt bò, men ak fwa m kwè m ke ka geri si w di yon mo pou mwen. Sèlman w ta senp leve men w. Men kisa w santi egzakteman? Kisa k ap fè w mal? Bon, nòmalman, ou konn tande, non, m pa fwati. Ou konn tande tout kò w, lè kò w pa bon, yon moun ki travay, mwen podyab m pa travay, m santi tankou se yon flanm. Ok. Men w kwè Bondye ka fè l? Bondye ka geri m, frè. Amen. Bondye ka geri m. Roi des cieux, nou salye non w, nou egzalte non w, nou di se Roi de tout la tè. Ou menm ki te rankontre avèk fanm pèt de san ki te geri l, ki te leve Laza soti vivan nan lanmò. Amèn. Anyen pa enposib pou w nan lè sa. Men jèn gason sa Senyè m ap mande w tanpri rantre li. Mete so Sentespri w nan lavi l. Senyè kèlkeswa fòs demonyak ki t ap pouswiv li, m deklare ke yo san zefè o non de Jezi de Nazarèt. Senyè m mande w konble yo o non de Jezi. Pou w kapab ranpli l Senyè. Ranpli li, konble li o non de san vèse. Senyè an retou l va ba w glwa onè ou menm sèl merite paske w se Bondye ki fidèl. Senyè m konte sou prezans ou. M mande w tanpri. Enjekte san w nan venn li. Enjekte san w nan venn li. Kèlkeswa vye dechè ke espri malen te lage nan kò l, ke yo san zefè, dans le nom de Jésus. Mande w tanpri, pase vizite l, Seyè. Li va ba w glwa, onè ou menm sèl merite. Nou konte sou ou, nou pa bon, nou pa diy. Nan non Jezi pitit la. Amèn. Frè m, m santi gon transfòmasyon k fèt. Wi. M santi gon transfòmasyon k fèt. E si w wè m ba w men sa, se ke travay la fèt. Amèn. E mwen konseye w toujou ale legliz. Ou gon kote, ou gon legliz ou ale la pou pèsevere? Se pou legliz, plen legliz. Ok. Men m panse ke m ap fè tout sa k swivi, tout sa k depann de mwen yo. Jis pou m ka mache nan yon asanble. Men an pasan, ou pa gen nouvèl Ti Wowo non? M kwè nan baz Anvali. Bon, men Wowo, wè. Oh. Men Wowo. E gade nèg yo. Zanmi m lan. Kòman nèg ye la menm? Nèg ye menm. Nou poze nou la? Oh. Bondye beni w wi. Anba nou Evens. Kòman nou ye? Ah nèg la nou poze. Kòman fanmi yo ye? Bon, ou konnen tout bagay poze. N ap bouje. Ah ou konnen nou trankil. Ok, m kontan wè w wi. Bon, konsa mwen menm tou m kontan wè w tou. Sa fè lontan m pa wè nèg yo nan baz, kounya m te vin bay nèg yo baz. Bon, m t ap rele Piti, bon m pa konn sa k pase, èske telefòn li gen pwoblèm. Kounya la sa vin rann, ou konprann, m te vin, bon, m chita la m pa wè nèg yo, m chita la pou kont mwen paske m konnen la a jodi a jou sa pa ka pase menm pou nèg yo pa nan pa pase la menm. Bon frè m, jan m te di w la, ebyen m pa t santi m byen, m t ap pase m pral chèche yon bagay. M ap kite w avèk Wowo, n a fin fè dyalòg yo, sa w panse? Paske aprè priyè w fin fè pou mwen an, m pa santi m menm jan ankò, men m pral repoze kò a. Alò sèlman fè Bondye konfyans. Non, m deja fè l konfyans. Si m pa t fè l konfyans, m pa t ap di m santi m. Bondye beni w Sol. Ok, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. M panse ke n ap pale, paske m gen bagay pou m di w. Pa gen pwoblèm non zanmi. M swete w aksepte Kris tou frè pa m. M pa tande ti chokè menm non. Non, sa ti chokè a rejwenn ak ti chokè mwen menm pa m nan pale de mwen, ou konprann? Anben ok, pa gen pwoblèm, n ap pale frè. N ap pale. Wè, Wowo, di mwen non, kisa w regle? Monchè, nèg la nou poze, n ap swiv. Mwen figi a byen fre papa. Bon, ou konnen. Konn kòman bagay yo ye, nèg ap manje, nèg ap byen manje, nèg ap byen manje, ou konn bagay yo. Se byen sa. Nèg ap byen manje. Men an pasan, kote On moun ou vini la oubyen se kòman? Monchè, la se kay mwen ye, dòmi m pa dòmi la, monchè. Non, bon, m chaje, m pa di m pa t janm wè nèg yo, kounye a depi, ou sonje m t ap pale w, m t ap pale w bagay ansanm avè w. Anfèt, kòman sa te devni? Non, a vrè di, depi lè sa, tout nèg rale kò yo sou mwen nèt, monchè. Tout nèg yo rale kò yo sou mwen nèt. Epi, e, lè fini, m te di w sa deja tou. M te di w sa tou, wi. Mwen, m p ap pran kou sa yo pou gremesi. Wè, wè. Pwoblèm, m ap aksepte Kris. Ou wè sa m di w la? M ap aksepte Kris. Paske jan bagay la te vin pase a la, e bon, fò m ta bon sou nèg yo avan. Oh, lè w pale de bon, kisa w vle di? Pinga jan Pidgin k ap pale m nan, sa mit li gen nan tèt li a se li ki pase. Ban m di w yon bagay. E pa yon frè levanjil ou ye? Men jere afè levanjil ou pito. Ban m di w An fèt, jere afè levanjil ou pito. Ou te eksplike m bagay yo se vre. Ban m di w ankò. Ou pa konn istwa David avèk Salomon? Salomon se pitit, David se pitit Salomon, ok, pou l wè ke pandan ke, pandan se tan li se pitit li, pou l wè menm papa l leve nan kò l. E kou m te pran yo, sa w ap fè ak sa yo menm? Ebyen, le ciel dit, la parole dit pa rann mal pou mal. Non, m pa gen pwoblèm, lè m fin fè sa m ap fè a, m ap aksepte. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou se zanmi m, m rekonèt ou depi lontan, m rekonèt kote w soti. Men n ap ranje sa aprè. Aprè n ap ranje sa. Pa gen pwoblèm. Touche kè w ke l fè w travay nan lavi w, dakò? L ap touche l, men aprè m fin fè sa m ap fè a. E m konnen Bondye gen pou l frape w. Pa gen pwoblèm. Menm jan Bondye te frape Pòl sou Damas. Pa gen pwoblèm, zanmi. E li te rele Sòl, men li te chanje non l an Pòl. Ebyen Bondye ka fè, ka chanje byen w pou ou. Ou mèt ale, ou mèt ale. Bondye beni w. N ap pale, pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Yeah. Bon, mesye, la gon lòt bagay. Sanble jan misye sot ap di m la, l ap pale m de PJ la, sanble PJ frape. M ap swiv.